Se sou fyèl moun santi bon yo pou yo pase, nanpwen pawòl yo pa renmen konsa, pou yo ta tounen vin, gade, vin ranmase lajan peyi. Pa HPAM e vòlè li ye, se yon rezo gang. Paske Izo, Ti Lapli, Bougòy, pa HPAM pi vòlè ke nèg sa yo. Se yon rezo gang. Paske peyi a pa gen moun ladan, peyi a fini. Si se yon jwèt, se ou ki gen sistèm jwèt ou, ou vin ak sistèm jwèt ou, ou met tout règ e disiplin. E pa vre? Ou di pou m jwe, m vin jwe. Ou met règ, ou met disiplin, ou vin ak tout bagay, ou pa konn anyen mwen jwe ke m genyen. Lè m pèdi, m asepte pèdi. Men lè m genyen tou, m pa wè pou ki rezon m pa ka touche. Paske si ke se yon rezo gang nèg yo vin avè l lan peyi a pou yo vin mete jèn gason yo difisil pou yo pa ka jwe yon jwèt ke yo di payaj pa m, lè w genyen ou toujou peye e poutan se yon rezo vòlè. Se sèl kòmsi enstitisyon pa mouton yo gen zam, yo gen tout kò gang avè yo. Pase nan peyi a. Pase premyèman gen yon grenn bagay ki genyen. Gen nèg ki konn vini l gen yon lajan lekòl nan men li vin la l boule l. Met se nan moun la payaj pa m l ale. Nou dakò n pèdi paske n konnen se jwèt li ye. Ou gen dwa met yon kòb.